Mwen pa di w pa ede moun, men toujou bat pou mete tèt ou nan yon pozisyon avan ou ede lòt moun. Paske mwen raple m, te gen yon moun ki te gen yon pye mango nan jaden l, chak ane, pye mango ap donnen 2 fwa pa ane. Mango ap donnen pil mango, moun nan ap pran plezi l, l ap manje mango. Men, vin rive gen yon ane, pye mango a pa donnen ankò, premye entansyon ki vin nan tèt mèt mango a, se koupe pye mango a, rache l, fè chabon avèk bwa a. Li pa menm chache konnen ki rezon ki fè pye mango a pa donnen, poukisa l pa donnen, men premye entansyon ki vin nan tèt li, se rache pye mango a. E alò m ap di w, gen anpil moun w ap ede jounen jodi a, w ap fè sakrifis pou w mete yo alèz, yo pa janm pran ou oserye. Se èd w ap ba yo a ki enpòtan. Nan moman ou vin pa ka ede yo ankò oubyen yo ta vin bon, w a sezi wè premye moun k ap imilye w la se yo menm. Hum! Se pa pou san rezon non, avèg la fè tout tan l ak yon baton, men nan moman li vin wè a, premye sa l voye jete, se baton an. Li bliye se te baton an ki te akonpanye l pandan tout tan l te fè l pa t wè a. Alò m ap di w, menm si dènye bidon dlo genyen nan men w nan dezè a, ou bay sèpan an pou sove l, ebyen lè sèpan an fin bwè l, l ap toujou mòde w. Alò, sispann fè sakrifis pou mete moun alèz.